Se youn nan pi bon metòd. Si tout bon nou ta renmen gon jenès ki konn dwa l ak devwa l, pou swadizan machann peyi sispann itilize yo nan vye zak briganday ki se yon vye imaj pou peyi nou. Wi nou vle ou patisipe nan konbit sa k ap monte ak yon gwoup jenn Site Solèy k ap mete men. Ki vle met kanpe pou premye fwa yon bibliyotèk anndan site a. Ki pral reyabilite pou yon lòt fwa lektè solèy yo k te lage sa. Youn di lòt, nou konsène, ann pa kite okazyon sa pase. Kijan w ap ka patisipe? Ou ka fè n kado yon liv ou konnen ki se pi gwo zam ki ka goumen ak fòs fè nwa. Oubyen ou ka ban nou lajan pou n achte materyèl. Site Solèy Ayiti. Yon liv, de liv, twa liv, kat liv. 5 goud, 10 goud, 1000 goud. N ap fè konbit. Yon liv, de liv, twa liv, kat liv. 5 goud, 10 goud, 1000 goud. An nou fè konbit. Magic Link di se nan li n a konprann lavi a. S on bibliyotèk n ap jwenn liv pou nou li lavi a. An nou fè konbit. Ann pote kole, ann konplete, ann konbine. S on vizyon l ye ansanm pou nou reyalize. Se fòs konbit k ap miltipli, rèv yo vin pa miltipri. Bibliyotèk Site Solèy, Daddy Fresh, rechèch de vi. An nou fè konbit. An nou met tèt ansanm pou nou jwi lavi a. Nou bezwen plis lanmou pou nou fè konbit lan. Kolangwèt mesye, ann fè yon konbit bibliyotèk pou n sove jenès la, n a ba yo liv pou yo li. Fanm kou gason, pwotestan ak vodouyizan, fò n pa bliye Site Solèy se pa nou li ye. Kote moun yo? Mwen m pa wè moun yo. We got, yeah. Avan yo te di n t ame jiskodan, kounya nan lespri n ap fè plas pou konesans, wi n ap rejte vyolans, nan men n ap siprime zam, wi n ap mete liv, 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 liv. Konbit Bibliyotèk Site Solèy se yon pwojè ki senbolize. Lè moun ki pòv ak moun ki rich. Lè moun andeyò ak moun lavil. Lè moun po wouj ak moun po nwè. Lè entèlektyèl ak analfabèt. Mete tèt yo ansanm nan lespri konbit, kisa yo ka fè pou yo sove Ayiti. Waf Jeremi, Fò Dimanch, Belekou. Laplèn, Bwa Nèf, Pwojè Douya. Premye Site, Dezyèm Site, Twazyèm Site Limyè. Ti Ayiti, Pwojè Lento 1, Pwojè Lento 2. Boston, Bwouklin, Waf. Ann met ansanm pou n konstwi bibliyotèk la.